Bonjou, bonswa tout moun. Non pa mwen se Pastè Sandro e sa se madanm mwen. Bonswa. E jodi a nou kontan pou nou la ansanm avèk ou pou nou kapab pale de kòman ou menm ou kapab viv nan Kris. Men youn nan sijè ki enpòtan pou nou jodi a se lapriyè. Kijan pou fè l, kote pou fè l, e ak ki pasyon pou fè l e tou sa. E jodi a, n ap kontan pou nou kapab pale de tout sa yo ansanm avèk ou, men n ap kòmanse pa lapriyè. Papa, ou menm ki sen, ou menm ki gen tout pouvwa, nou di w mèsi dèske ou te kreye nou, mèsi dèske ou te ban nou privilèj sa a pou nou kapab adore w, pou nou kapab viv pou sèvi w, Pè Sen. Nan minit sa a, n ap mande w, silvouplè, Papa, padone nou pou fason ke nou enjirye Lespri w la lakay nou, men ede nou tou, Pè Sen, pou nou kapab viv pou ou, viv pou fè w plezi. Papa, ede nou pou nou kapab pale de pawòl ou. Voye Sentespri w la pou l kapab gide nou afen ke nou pa ansenye ni aprann pou kont nou. Men voye l kòm yon gid pou l kapab ede nou. Pè Sen, nou priye w, nou di w mèsi pou gras ou. N ap mande w pou akonpanye chak nan moun k ap tande nou la, kèlkeswa kote yo ye. Nou priye w gras, pa paske nou bon, men se nan non Pitit ou Jezi Kris ki ap viv, ki ap renye pou tout tan gen tan. Amèn. Nou pral kòmanse avèk yon bagay ki familyè pou nou tout. Se sa ke trè souvan nou renmen di l, nou rele l Notre Père. Nou jwenn li nan Matye, Matye 6, vèsè 9 ak 13. Se kote disip yo t ap mande Jezi kijan menm yo kapab lapriyè. Yo wè tout mirak Jezi kapab fè. Yo wè tout sa ke Jezi li menm li montre ke l kapab fè nan non Bondye. Donk, poutèt sa, yo mande li kijan yo menm yo kapab lapriyè. Epi li ale, li di yo, men kijan pou yo lapriyè. An nou eksplore vèsè yo, epi pou nou pale de yo grenn pa grenn. An nou li. Donk, men kijan pou nou lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo kenbe non ou sen. Wi, kòmanse avèk yon onorab sinyati, yon onorab tit pou Bondye. Se pa paske w ap eseye chichote l, ni se pa paske w ap eseye manipile l, men se tit li, se yon bagay ke li merite. Ou menm ou jis ap afèmi sa pou di, Papa, wi, nou konnen ou bon, nou konnen ou sen, e se poutèt sa nou vin kote w. An nou avanse. Se pou wayòm ou an rive, se pou volonte ou fèt, sou latè menm jan ak nan syèl la. Gen anpil vèsè ki pale de kijan volonte Bondye fèt nan syèl la. Yo pale de nou menm tou ki ta renmen ale nan syèl. Yo di ke lè nou rive nan syèl la, gen anpil bagay k ap sispann. Ou pa ta renmen sa? Ou p ap grangou ankò, ou pa t ap swaf ankò, ou p ap gen ankenn pwoblèm. De la menm fason, nou ta renmen ke sa k fèt nan syèl la fèt sou latè a. Pou nou ap di, Sen, sen, sen est l'agneau, sen, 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 e se sa sèlman n ap chante, nou p ap gen pwoblèm, n ap santi nou otosatisfezan atravè la parole de Dieu, atravè prezans Bondye a. E se de sa ke vèsè sa l ap pale. Nou ta renmen ke wayòm li vini. Nou ta renmen ke volonte li fèt nan nou menm, menm jan li fèt nan syèl la. E nan syèl la, pa gen volonte lòt moun ki fèt ke volonte Bondye. E tout moun ki nan syèl la satisfezan. Tout zanj k ap adore l, yo satisfè, yo pa bezwen anyen. E nou menm, malgre n ap viv nan mond lan, nou ta renmen pa manke anyen pou nou satisfè a chak fwa ke n al devan Bondye, pou nou pote ofrann sa. An nou kontinye. Jodi a, ban nou pen pou jounen an. Ban nou pen pou jounen an. Ou kapab pran pawòl sa an de pati. Gen yon pati ou kapab di se manje pou manje jounen an ke ou vle pou Bondye li menm li ba ou. Men de la menm fason, ou kapab di se pawòl ki kapab beni nanm ou, ki kapab konsantre ou, ki kapab repouse ou pou kapab konekte avèk Bondye ke ou bezwen pou jounen an. Yon pawòl. Yon pawòl nan devosyon ou, yon pawòl nan li Labib ou, nan ti tan w ap pase avèk lapawòl la, nan ti tan w ap pase nan Bib ou a, yon pawòl. Men de la menm fason, Bondye li menm li rekonèt ke w gen bezwen fizyolojik, l ap toujou pran swen w. Men nan priyè a, ou mande l sa tou. Padone nou pou mal nou fè, menm jan nou menm tou nou padone moun ki fè nou mal. La a gen yon bagay ki kle, ke anpil moun inyore oubyen anpil moun jis pa fokis sou li. Yo ta renmen mande Bondye pou Bondye ba yo pen pou yo manje chak jou. Se yon bagay ki senp. Men sa yo pa renmen sonje, se ke Bondye mande pou nou padone. La a, Jezi li menm, li fè nou sonje sa atravè jan ke l ap montre nou priye. Padone nou sa nou fè ki mal, menm jan nou menm nou padone moun ki fè nou sa ki mal. Donk, mezi padon an, li pa lòt ke ou menm. Padone tout moun ki fè w sa ki mal. Se poutèt sa, n ap kontinye eksplore kèlke vèsè, men se yon bagay ki trè enpòtan. Ou pa ka priye Papa Bondye ki nan syèl yo, nan san Jezi a, san ke ou menm ou pa gen padon. Fòk ou padone. Pa mennen nou al anba tantasyon, okontrè, delivre nou anba mechan an. Wi. E lapawòl di ke Bondye li menm li pa mennen w nan tantasyon. Lapawòl di ke Bondye li menm li pa mete w nan tantasyon. Men se dezi kè w ki mete w nan antrav sa. Men li menm li ba w fòs pou fè fas avèk tout tantasyon ki kapab vini devan w. Donk, de la menm fason, l ap delivre w anba tout tantasyon, anba tout Satan, anba tout taktik, men fòk ou kapab fè l konfyans. Tande sa ke li menm li gen pou l di pou ou. Kijan w ap fè sa? Fòk ou kapab pase tan avèk li. Fòk ou kapab lapriyè tout tan e tout kote. Fòk ou kapab, ou menm tou, li lapawòl pou w kapab aprann plis de sa Bondye li menm li gen pou l di w. Kontinye. Paske dominasyon, pisans ak glwa se pou ou yo ye pou letènite. Amèn. Wi, pou fini, li reyafèmi sa Bondye li menm li ye ankò. Bondye se Alfa, li se Lomega, li se kòmansman, li se lafen. Pa gen ki te avan, pa gen k ap vini apre. Se li menm ki pi gran. Se li menm k ap domine sou lavi ou menm. Se li menm k ap domine tout linivè. Se li menm ki gen kontwòl syèl la avèk tè a. Ou jis reyafème sa. Se pa manipile w ap manipile Bondye, men se reyafème w ap afèmi kisa li menm li ye e kisa li menm li kapab fè. Li bon pou ou menm pou konnen, li bon pou ou menm rekonèt devan Bondye. Epi, amèn. E pou nou kontinye, Jezi avèk lòt moun ki t ap ekri Bib la, yo gen plis eksplikasyon sou lapriyè nou pral swiv. Nou pral gade ki bò pou nou priye avan. Can you read that one? Ok. Ki bò pou nou priye? Nan Matye 6, Jezi li menm li t ap ansenye. Li di, men ki bò pou w priye. Pou m kapab li l, li di, men ou menm, lè w ap lapriyè, antre nan chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa ou ki la pou kont li avè w la. Konsa, Papa ou menm ki wè sa ou fè an sekrè a, se li ki va ba ou rekonpans ou. Wi. Sou sa nou sot li a, li moutre nou ke sa ki enpòtan, se ti tan nou pase ansanm avèk Bondye. Se pa gwo bri, se pa bèl pawòl ke tout lòt moun ap wè, se pa yon fè wè n ap fè. N ap pale avèk Bondye, Bondye ap tande nou, Bondye ap beni nou pou sa n ap fè. Men gen anpil moun, sitou Ayiti, ki renmen pou tout moun tande yo. Yo renmen bay gwo, bèl pawòl pou yo pale, pou yo pale, pou yo pale, men nan tan sa, kè yo pa tèlman pwòp. Nou pa bezwen fè yon gwo, kòman m ka di sa? Skandal. Yon gwo skandal, ou pa bezwen fè yon gwo, e pa djòlè w ap fè pou Bondye. W ap jis pale avè l pou l ka tande w. Wi, okontrè, nan menm Matye 6 la, gen egzanp de moun sa yo ke Jezi t ap pale ki renmen fè gwo gòj nan sinagòg la, jis pou yo moun kapab tande. Men Jezi tou, li toujou afème, li di moun sa yo pa fè tankou yo. Tandiske anpil fwa, selon tradisyon nou, nou renmen fè bri, se kòmsi nou plis ta renmen tankou Farizyen yo, malgre jan Jezi li menm li montre nou kijan pou n priye. Nou di ke nou pa konn priye jis paske nou pa ka priye menm jan avèk Farizyen yo. Jezi li di non, pa tankou moun sa yo ki kanpe nan sinagòg la, ki ap fè bri pou tout moun kalfou, pou tout moun tout kote tande a. Non, men lè w ap priye, men kijan pou fè l. Ou sot tande l nan Matye 6 la, kisa l di? Se antre nan chanm ou, fèmen pòt ou. Li pa vle di ke tout kote, tout kote yo pa ka priye. Ou kapab priye, men li vle di ou pa oblije ap fè skandal. Ou pa oblije ap fè bri. Se pa djòlè w ap fè, se pa chante w ap chante, se Bondye, Papa w ki wè nan sekrè a, ki konn sa ke ou menm ou ta pral mande l la, ou ta pral di l la, avan menm ke w di l, li gentan konnen l. Poukisa w ap fè skandal? Li di, si ou menm ou se moun k ap fè skandal sa, ou gentan gen rekonpans ou wi, men pa nan men l. Paske Papa l ki wè nan sekrè a, menm ke w t ap priye tou piti, menm ke w t ap priye nan kè w, li gentan konnen e l ap ba ou rekonpans ou. E an nou kontinye. Nou pral li Lik 5, vèsè 16. Sa l di, E li menm, li te konn retire kò l pou l al nan dezè a pou li lapriyè. Pawòl sa a pale de Jezi. Donk, kite sè Alix li menm li pale avèk nou. Wi. Menm jan avèk vèsè nou sot li a, l ap moutre nou kijan pou nou priye, menm Jezi ba nou yon egzanp. Li pa fè gwo bri devan moun, li pa fè gwo ekspozisyon devan moun, l al yon kote ki an sekrè, kote li kapab pase tan avèk Bondye. E yon bagay ki enpòtan se pou nou pa jwenn twòp distraksyon lè n ap priye, pou nou kapab fokis sou Bondye. Si nou nan mitan anpil moun, pafwa lòt moun yo ap distrè nou, sitou si yo ap priye avèk gwo bri, nou kapab tande sa y ap di, epi nou menm nou pèdi sa nou t ap di a. Pito nou chache yon kote ki apa, ki pa gen gwo bri, e ou ka rale yon kaye si sa ede w, ekri lapriyè w pou w ka chonje kisa w te ekri. M konn fè sa. E pafwa, lè mwen li sa m te ekri yo, tankou nan mwa pase yo, m gade, e se yon gwo temwanyaj pou mwen paske m ka wè tout lapriyè m te genyen, ke Bondye gentan reponn yo. E poutèt sa, li enpòtan pou pran tan apa, menm jan Jezi te fè, pou pase tan avèk Bondye. Pou pa nan ni distrè, ni nan mete yon lòt fason sou ou pou ka moutre moun kijan ou ye. Lè se sèlman ou menm avèk Jezi, ou kapab plis sensè e plis vilnerab. Wi, plis vilnerab. Vilnerab vle di mete w yon fason ke w pa gen chèlbè pou w fè, ke w pa gen djòlè pou w fè, paske Bondye gentan konn tout ou menm. Vilnerab vle di se kòmsi w te toutouni. Pa gen ankenn chèlbè ankò, paske w toutouni. Pa gen ankenn moutre kijan ou menm ou, kòman di, ou miyò pase lòt, pa gen konplèks ankò, paske lè w vilnerab, ou toutouni. Men w pa kapab vilnerab si ou menm ou gen djòlè w ap fè. Ou pa kapab vilnerab si ou menm ou toujou gen konplèks w ap fè. Ou pa kapab vilnerab si ou fin di tèl pawòl, ou gentan bliye l wi. Paske gen yon lòt moun k ap fè bri bò kote w la, epi ou menm tou ou ta renmen fè pi gwo bri pase l. Se pa sa ke Jezi li menm l ap pale a. Nan Lik, li di w, doktè a di w, Jezi li menm, li te retire kò l, l ale nan dezè a, li monte yon kote, l al priye. Apa, l al lapriyè. Li retire kò l, l al priye. Te gen anpil moun ki te kapab ba l atansyon. Te gen anpil moun ki te kapab priye ansanm avèk li tou. Si nou sonje istwa sa byen, li te fè anpil mirak nan lajounen. Pèp la te ap eseye, kòman di, antre sou li, men li menm li rale kò l tou dousman. L al priye. Donk, ou menm ki ta renmen vilnerab, nou sot tande se Alexis menm ki pale de yon kesyon de ou kapab priye nan kay. Ou kapab priye nan kay. Okontrè, se yon bagay ki trè enpòtan pou ou menm ki fenk kòmanse priyè a. Ou ta renmen wè jan ke Bondye li menm l ap travay anndan w, l ap travay avèk demand ou yo, avèk li menm. Paske gen yon bagay ki enpòtan pou ou menm. Se temwanyaj ou. Konnen kote w sòti, konnen kote Bondye sòti ansanm avèk ou. Men trè souvan ou kapab priye pou Bondye ba w manje pou manje. Jodi a ou manje vant plen, demen si e vre ou bliye ke se Bondye ki te ba ou yè. Jodi a ou vin aji kòm yon engra. Ou gen menm enkyetid ke w te genyen yè a paske ou pa janm sonje. Ou manje, manje, bliye, manje, manje, bliye. E trè souvan, Satan li menm li ede nou pou nou kapab toujou bliye. Men ou menm ki fenk konvèti, ou menm ki ta renmen plis grandi nan Bondye, li ta bon pou w toujou kontinye dokimante sa. Si ou menm ou pa konn ekri, rale telefòn ou, gen yon ti aparèy, gen yon ti aplikasyon rele, kòman di, enregistreur de voix, konsa, ou kapab nèk peze bouton an, epi li menm l ap anrejistre vwa w. L ap anrejistre sa ou menm w ap di Bondye a. Lapriyè senp. Jan ke w sot tande Jezi li menm li sot montre w la. Gen yon entimite ki egziste antre li menm avèk Papa l ki nan syèl la. L ap pale avèk Papa l. Pa gen bri non. L ap pale avèk Papa l. Papa l gentan konn dezi l yo. L ap pale avèk Papa l, l ap pote pwoblèm li yo, l ap pote tout tèt chaje l yo. Tout sa ke l genyen yo, l ap pote l bay Papa l. Ou menm ou kapab fè de mèm. Ou pa bezwen sou Galata, ou pa bezwen sou do kay la. Kèlkeswa kote ou twouve ou, ou kapab lapriyè. Men, ou pa ka lapriyè sèlman lè moun ap gade w. Ou kapab lapriyè pou moun. Men ou pa ka lapriyè sèlman lè w nan mitan moun. Lè w poukont ou, ou pa ka lapriyè tou. Ou pa ka lapriyè se sèlman lè w ap fè bri. Jezi pa t konn priye. Ant ou menm avèk Jezi, ant moun sa k ap fè bri avèk Jezi, kiyès ou prefere? M ta konseye nou pou nou ale nan li Matye 6 la, paske l pale anpil de fo pwofèt, de fo ansenyan ki ap lapriyè. E ki sòt moun sa, ki sòt de moun moun sa yo ye? E ou menm ki se kretyen an pou w pa swiv yo ditou, paske moun sa yo pa swiv Jezi Kris. Wi, e pou nou kontinye, nou prale li yon nouvo vèsè, e vèsè sa ki se 1 Jan premye, vèsè 9. Pou nou kontinye. Kisa li di? Si nou konfese peche nou yo, kòm li fidèl epi li jis, l ap padone peche nou yo, epi l ap pirifye nou anba tout sa ki pa jis. Wi, vèsè sa a pale de kijan pou nou ranje kè nou lè n ap lapriye e ki sòt de Bondye Bondye ye. Nou pa bezwen pafè avan nou al priye. Nou pa bezwen swiv lalwa a 100% avan nou al priye. Bondye se yon Bondye ki padone nou si nou pre pou nou repanti. E pa sèlman pou nou konfese, men pou nou kite sa nou t ap fè yo. Bondye fidèl, l ap padone nou. Nou pa bezwen twò wont. Nou pa bezwen di nou gentan twò lwen, nou gentan fè twòp tenten pou nou vin jwenn Bondye. Bondye toujou prè pou nou vin retounen jwenn li avèk yon kè ki prè pou resevwa kisa Bondye gen pou nou e pou chanje bagay ki te mal yo nou t ap fè a. Si nou prè pou nou lese yo, pou nou lage yo, Bondye toujou prè pou nou, pou li vin jwenn nou ankò. Wi. Si nou konfese, li toujou prè. M ap reli vèsè sa ankò pou l kapab afime sa k sot di yo. Kisa l di? Si nou konfese peche nou yo, kòm li fidèl epi li jis, l ap pale de Bondye, kòm Bondye fidèl epi Bondye jis, l ap padone nou peche nou yo, epi l ap pirifye nou anba tout sa ki pa jis. Se sa Bondye ap fè si ou ale ou konfese. Pou nou kontinye, n ap li yon lòt vèsè ankò. Pou kapab konnen, kòm lapawòl se yon kouto a doub tranchan, kisa k pase ou menm ki pa konfese a? Men sa l di. Nan Pwovèb 28, vèsè 9, li di, Priyè moun ki pa tande pawòl Bondye a se yon malediksyon. Nou pa kapab brase Bondye. Bondye wè kè nou. Nou pa ka fè kòmsi nou pafè, nou pa ka fè kòmsi nou pa janm fè anyen ki mal. Lè nou al priye, nou priye tankou nou se yon moun ki bon. Pandansetan, nou gentan fè yon bann vye peche. Bondye wè tout sa. Si nou prè pou nou aksepte sa, pou nou konfese, pou nou chanje fason nou, pou nou transfòme, Bondye prè pou l padone nou. Men, si n ap mete kèk kè nou di, e nou p ap swiv Bondye, e nou p ap konfese, nou p ap repanti, se kòmsi lapriyè nou vin tounen yon vye bagay. Pito nou pa t priye menm, ke nou priye konsa, nan kondisyon sa a. Wi. Pito ou pa t priye, paske ou menm ki pa konfese a, ou menm ki pa repanti a, lapriyè w se yon malediksyon. Sitou pou ou menm ki pa konfese, ki pa repanti, epi w ap priye pou moun. Sa pa bon ditou non. Ou pa tande lapawòl, ni pou tèt ou. Kounye a, ou pral eseye beni yon lòt moun. Bòn chans. Paske w ap modi non sèlman ou menm, men trè souvan ou kapab menm modi yon lòt moun tou. Sispann fè sa. Repanti. Konfese. Pou nou kapab avanse, nou pral li Jak 5, vèsè 16. Kisa li di? Pou nou ka geri, nou dwe konfese fot nou yo, youn bay lòt, epi priye youn pou lòt. Lè lapriyè yon moun ki jis travay, lè lapriyè yon moun ki jis travay, sa kapab fè anpil bagay. Wi, vèsè sa a, li enpòtan pou plizyè rezon. Premye bagay, se pa toutan, toutan, toutan se pou kont nou pou nou priye. Pafwa li enpòtan anpil pou nou priye avèk lòt moun. Men lè n ap fè sa, fòk nou sensè. Li enpòtan pou nou youn konfese peche nou yo, pa sèlman avèk Bondye, men avèk youn lòt, paske lè nou gen yon moun ki sou latè ki kapab ede nou e kenbe nou. Ak kontrandi. Wi, kenbe nou ak kontrandi, li enpòtan pou nou anpil. Paske pafwa, on moun kapab ap plede fè menm peche, menm peche, menm peche. Yo vin di Bondye sa, men yo di, oh, Bondye ap padone m, Bondye ap padone m, Bondye ap padone m. Pa fè sa, paske sa pa bon. Men, gen moun ki konn fè sa. Men lè yo gen yon sè, oswa yon frè, ki konn sa yo fè, l ap ede yo plis eseye pa fè sa yo t ap fè a. Epi, lè nou priye pou youn ak lòt, menm jan lè nou priye pou kont nou, se pa yon djòlè n ap fè, se yon bagay sensè n ap fè. Si yon moun vin di w, oh, mwen gen tèl peche, m gen pwoblèm avèk sa, m ap plede tonbe, ede m priye, priye avèk tout kè w pou moun sa. E se pa pou w al di yon lòt moun, se pa yon tripotay w ap bay. Sa ap rete ant moun sa avè w, avèk Bondye, e w ap ede l priye. Konsa, si kè w pwòp, si kè w nan yon bon pozisyon avèk Bondye, lapriyè sa ap vin jwenn Bondye, Bondye ap beni w, ni beni moun sa pou sa. Wi. Donk, se pou nou tout konfese, nou kapab konfese youn ak lòt, pe enpòt de sa lòt moun nan li menm li vle fè avèk sa ou menm ou konfese l la, zafè l. Men responsablite w se tande lapawòl Bondye. Kisa l di? Krentif pou Letènèl se kòmansman sajès. Ou menm, ou tande nan sosyete a ap di, entèl saj, entèl saj, entèl saj. Men ou menm, ou ta renmen saj nan je Bondye. Donk, gen krentif pou Bondye. Tande sa Bondye li menm li di w la. Zafè sa lòt moun li menm l ap di w. Ok, men antanke nou menm ki nan legliz, nou ta sipoze frè ak sè youn lòt. Nou pa ta sipoze ap pote tripotay, ni pran tripotay nan men pèsòn. Ok, men nou kapab tande pwoblèm moun nan, li menm l ap fè fas avèk li a, priye pou li, remèt li bay Bondye. E Bondye li menm ki genyen tout pouvwa a, si ou menm ou priye sensèman, li p ap kache reponn ou. Li p ap kache travay nan priyè w la, ni travay nan moun ou priye pou li a. Yon bagay m ap di anplis sou vèsè sa, lè m te fèk kòmanse priye pou lòt moun, se yon bagay ke m pa twò alèz avè l, m konnen nou menm nou konsa tou paske nou konn di m sa. M te timid, m te santi m mal alèz, oh moun ap tande m, men li enpòtan pou eseye konbat timidite sa, paske lè ou priye pou yon lòt moun, li pa sèlman beni moun sa, men li beni ou tou, ou santi w beni, e li enpòtan anpil. Se pa pawòl la ki enpòtan, se kè a ki enpòtan. Si w ap priye avèk tout kè w, e ou vrèman vle ke Bondye ap reponn lapriyè sa, se sa ki enpòtan. Pa eseye panse twòp sou sa m ap di, sou sa w ap di, ou sou sa moun ap panse de ou, ou m pa konn bèl pawòl, m pa konn bèl vèsè franse pou m ajoute ladan. Non, se pa yon bagay ki bezwen bèl, se jis yon bagay ou bezwen fè avèk tout kè w. Ankò, e pou w kapab ratifye sa, nan menm Matye 6 la, Jezi t ap di, ou pa oblije di yon kokennchenn gwo mo, bèl pawòl, jis pou yo kapab di ou se yon filozòf, oubyen ou konn pale franse, ou gen gwo mo filozòf. Non, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, se ke ou kominike avèk papa w sensèman. E ou pa wont pou al kote l. Wi, ou kapab wont pou sa w fè yo, wi. Se nòmal. Men, konnen ke papa w li menm li renmen w e li toujou prè pou l tande w si w konfese. Lòt vèsè ke nou pral li a se Filipyen 4, vèsè 6 a 7. Kisa li di? Filipyen 4, vèsè 6 a 7. Pa chaje tèt ou ak anyen. Okontrè, nan tout bagay, se pou nou fè Bondye konnen rekèt nou yo nan lapriyè ak siplikasyon, ansanm avèk remèsiman. Pa enkyete nou pou anyen, men priye pou tout bagay. Di Bondye sa ou bezwen epi remèsye l pou sa. Ok. Remèsye pou sa l fè pou ou. Epi Bondye ap ba ou lapè ki depase tout entèlijans. Vèsè sa kapab ban nou anpil lespwa, paske sitou nan lemonn sa, gen anpil tèt chaje, gen anpil difikilte, espesyalman Ayiti, gen anpil rezon pou nou enkyete nou, gen anpil rezon pou nou strese tèt nou. Men, Bondye montre nou ke nou pa bezwen fè sa. Nou pa oblije fè sa. Li menm, li gen kontwòl tout linivè, e nou annik bezwen kwè nan li, nou annik bezwen vin kote l. Li menm l ap pran swen nou, l ap pran chay nou, l ap pran fado nou, l ap pran tout difikilte nou. Nou pa bezwen ap plede reflechi sou sa, nou pa bezwen kenbe sa sou nou. Li di nou mèt ba li, l ap ba nou lapè. Nou mèt ba li fado nou, li menm, l ap ba nou lapè. Vini jwenn mwen, ou menm ki fatige e chaje, e m ap ba ou repo. Se yon bagay ke m kwè anpil nan nou konnen pa kè. Men èske nou viv li pa kè? Pou w kapab viv li pa kè, li mande fòk ou pratike lapawòl. Rete nan lapriyè, pa wont al kot Bondye. Toujou prè pou konfese. Men pou nou kapab kontinye, nou pral pale de yon lòt pati nan lapriyè, ki se ofrann sa a, ki se lapriyè ke w ap pot pou Bondye. Kisa Matye 5, vèsè 23, li menm li di sou li? Matye 5, vèsè 23 di, Donk, si ou vin ofri ofrann ou sou lotèl la, epi pandan w la a, ou sonje frè ou gen yon bagay kont ou, n ap tou li 24 la tou, li di, Ebyen, kite ofrann nan la devan lotèl la, ale rekonsilye avèk frè w la anvan, epi lè sa a, w a vin ofri ofrann ou an. Avan ke nou pale twòp de sa. Ofrann ou se adorasyon ou bay Bondye, ofrann ou se lapriyè ou bay Bondye. Se pa sèl lè w ap pran sentsèn. Depi w deplase ou pral legliz ou mèt konnen se yon ofrann w ap pote bay Bondye. Aranje w. Wi. Vèsè sa a enpòtan anpil paske gen anpil nan nou ke nou gen pwoblèm avèk on frè, on vwazin, on vwazen, on nenpòt moun. Li pa bezwen on moun ki nan legliz, li te nenpòt moun. Depi on moun gen yon pwoblèm avèk ou, oswa ou gen yon pwoblèm avèk ou, avèk moun nan, ou pa kapab adore Bondye, ou pa kapab priye Bondye. Li di, tou kite ofrann lan, w ap vin jwenn li apre ou fin rekonsilye. Sa vle di, ou pa ka gen moun ki kenbe w nan kè l, ou pa ka kenbe moun nan kè w. Pito ou al aranje w, ou mande l padon, ou eseye rekonsilye. Sa ka rive ke moun nan pa aksepte padon an. Men si w te fè l avèk tout kè w, ou te eseye avèk tout fòs ou, epi moun nan pa aksepte sa, nan je Bondye, ou dwat. Ou ka kontinye eseye, kontinye eseye, men depi ou te fè, ou te fè pati pa w la, ou mèt al jwenn Bondye ankò. Wi. Se sèten. E pa tout moun ki toujou prè pou padone tout moun an tout tan. E yon moun kapab fè yon bagay, ou menm ou finalman reyalize ke, oh, moun nan fè l paske l pa konnen sa l fè a, ou kapab ale ou eskize w oprè de li menm, ou kapab mande l padon. Men antanke Ayisyen parèy nou, m kapab di nou, nan kilti pa Ayiti a, pa vrèman gen twòp padon. Okontrè, se sa lòm fè lòm, Bondye ri nan sa. M pa konn kot panse sa sòti, men anpil nan nou renmen pratike l. Se pa sa Labib di. ale mande padon. Ou pral legliz, ou pral adore, ou gen Bib nan men, ou pral lapriyè, ou ta renmen Bondye tande w, ale mande moun nan padon. Wi, moun nan gen dwa rayi w, moun nan gen dwa pa renmen fòm tèt ou. Men ou menm si w ofanse moun nan, ou gen yon responsablite anvè Bondye, ou menm ki se kretyen, pou w konfese peche w. Ok? Epi w mande padon avèk sila ke ou menm ou fè mal la. Dayè, ou t ap li nan Matye 6 e vèsè 9 a 13 la, padone mwen peche, kòman di, mwen fè yo, menm jan mwen menm, mwen padone moun ki peche kont mwen yo. Se pa jwèt li ye. Ou menm, si w ta renmen Bondye tande w, li di w egzakteman sa ke ou menm ou genyen pou ou fè. Li pa di sa ke moun ki fache kont ou a gen pou l fè, men l di ou menm, men kijan ou kapab avanse devan twòn beni an. Ofri ofrann ou yo yon fason ki agreyab devan Bondye. Ofrann nan li pa ka tente. Ou pa ka ap panse, ah, monchè, ti mamit diri tèl pri, ti mamit diri tèl bagay, ti mamit, non, depoze l devan lotèl la. Ou pa ka panse, ah, entèl vòlè m, entèl fè tèl bagay kont mwen, entèl fè tèl bagay kont mwen, non, depoze l. Ale mande padon pou sa ke w fè yon lòt moun ki pa bon. E sa mande tou, si moun nan li pa konprann sa l fè kont ou, ou kapab mande l padon tou, wi. Debarase w de kèlkeswa moun ki nan kè w la. Moun nan ka pa renmen w, moun nan ka pa vle pale avè w, moun nan ka pa vle tande w ditou. Men ou menm, toujou eseye fè sa ki bon an. Fè sa ki onorab nan je Bondye a, afen ke w kapab toujou nan pozisyon pou w kapab ale depoze ofrann sa nan pye Letènèl. E sa ka rive ke lòt moun nan, li menm, li koupab 95 pousan. E ou menm, ou koupab 5 pousan. Pa kite 95 pousan an anpeche w mande padon pou 5 pousan an. Wi. E pou nou fini, pafwa ou gen dwa vle priye, men ou gen dwa pa gen mo, petèt. Gen yon vèsè nan Bib la ki pale de kisa, ki wòl Sentespri a nan ou menm ki pa genyen mo, oubyen ki pa santi ke ou kapab priye a. Pafwa nou kapab ap jene, nou nèk kouche sou yon kayesak lakay nou, oubyen kèlkeswa kote nou twouve a. Nou jis plenyen, oubyen nou jis kriye. Li di, men sa Sentespri a li menm li kapab fè pou ou. Nan Women 8, vèsè 26, li di, E menm jan an tou, Lespri a ede nou nan feblès nou yo, paske nou pa konnen ki jan pou nou lapriyè, sou jan sa dwe ye, men Lespri a li menm, li plede pou nou avèk soupi, yon jan pawòl pa kapab eksplike. Sa se yon bèl bagay li ye. Sa se yon bèl kado Bondye te ba nou. Lè li mete Sentespri a nan nou, e chak moun ki konvèti, li gen Sentespri a ladan l. Lè nou gen Sentespri a, sa ka rive nou gen yon gwo bagay k ap bay nou pwoblèm. E nou pa ka menm pale sou sa, li tèlman difisil, li tèlman bay nou pwoblèm. Men Sentespri a, li renmen nou anpil, l ap gentan priye pou nou. Menm nou menm nou pa gen mo, nou mèt poze kè nou, Sentespri a li menm l ap priye pou nou. E li konn kisa Bondye vle, li konn kisa k ap pi bon pou nou, paske se li menm ki Bondye. E se sa l ap mande Bondye fè pou nou. Amèn. Ou pa bezwen enkyete w. Pa entimide dèske w tande yon moun ki ap fè bri. Gade lavi Jezi atravè Matye, atravè Jan, atravè levanjil yo. Gade pou wè si gen yon kote l t al fè bri jis pou l ta montre moun jan ke li menm li konn priye. Priyè l yo te trè senp, pa konplike, paske li te sensè, li t ap jis eseye priye Bondye, mande Bondye sa l ap mande l la, tou senpleman. Li pa t oblije gen 25 non pou Bondye. Li te pale avèk Papa l ki anwo nan syèl la. Ou menm, se toujou menm Papa sa ke nou gen nan san Kris. Ou kapab pale avè l osi senp, jis jounen jodi a. Men, pandan ke l te montre nou kijan pou n priye, li te montre nou tou kijan pou n pa priye. Si w ap gade lavi l, w ap wè kijan li menm li te priye. A chak enstan ke l te priye. Ou kapab aprann de sa yo tou, wi. Li te priye pou moun malad. Li te priye sou manje li. Li te priye lè li te gen pwoblèm. Li te priye lè l pa t konprann yon bagay. Li te priye lè l te vle Bondye chanje yon bagay nan lavi l. Li te priye anpil. E nou ale pi devan pou nou pale de Jak, demi frè Jezi a ki te mansyone. Pafwa nou kapab priye Bondye li menm, li kapab di non, ou poko prè pou sa. Oubyen li kapab di non, sa pap bon pou ou. Men anpil fwa nou priye, nou priye mal, li di. Nou priye pou nou satisfè dezi lachè nou. Men, gen yon fason ki mye pou n priye. Lè n priye, pa priye avèk dout nan kè. Pa priye pou mal rive. Priye pou benediksyon lòt moun. Priye pou benediksyon fanmi nou, zanmi nou, menm pou lènmi nou kapab jwenn benediksyon, pou kapab retwouve bon papa sa ke nou menm nou genyen. Jodi a, se te yon plezi pou nou menm pou nou pale de lapriyè. Nou pale de kijan pou lapriyè, jan Jezi te konn lapriyè. Nou pale de kibò pou lapriyè. Lapriyè nan kè w dabò. Nou pale ki eta pou kè w ye pou l kapab lapriyè. Fòk li kapab konfese. Fòk li kapab padone. Jezi te di, antre nan chanm kay ou, fèmen pòt la. Ou konn sa sa vle di pou fèmen pòt la? Sa vle di menm manman w ak papa w pa oblije ap tande kisa ou menm w ap fè. Men poukisa nou toujou kontante nou pou nou fè menm jan nèg sinagòg yo, menm jan Farizyen yo t ap fè nan tout kalfou a? Tandiske Jezi te di egzakteman, pa fè tankou moun sa yo. Li pa di w pa priye lè w nan legliz, men li di w fè atansyon. Paske, jis paske yon moun kapab priye byen fò, pa vle di li konekte avèk Bondye pou sa. Li posib pou moun sa se yon gwo aktè. Nou konn tande yo. Dayè, moun nan ka menm kòmanse tranble devan w, montre w ke se Lespri Sen li gen nan li menm. Men konbyen fwa w te wè Jezi te kòmanse tranble li menm? Konprann byen. Veso sal pa pou Bondye. Okontrè, se poutèt sa l di w pou w konfese, netwaye veso a. Mande padon, netwaye veso a, avan menm ke w avanse kote l, pou ofrann lan li kapab resevwa l. Amen. M espere ke nou te tande bagay sa yo byen. M espere ke nou aprann. M espere ke nou konfòtab pou nou priye tout kote, kèlkeswa kote nou ye, li pa pwoblèm pou nou priye. Men toujou sonje kijan Jezi li menm li te montre nou pou nou fè l. Paske kèlkeswa sa ou tande moun ap fè jounen jodi a, menm enstriksyon sa yo toujou valab pou ou menm 2000 an pli ta. Pa gen kesyon sa se ansyen fason pou te priye non. Jezi ke nou te genyen lontan, se li menm ki la jodi a, se li menm k ap la jiskaske lafen dimonn fin pase. Lapawòl valab pou ou, menm jan l te valab pou granpapa w, menm jan l te valab pou disip li yo, e l ap valab pou pitit pitit ou tou. Pa enkyete w. Lapriyè Bondye, jan ke Jezi te montre w pou w lapriyè. Tande enstriksyon lapawòl. Si w pa ka fè bri, pa fè bri. Priye nan kè w, priye lakay ou, priye an silans. Si w menm ou pa konn kisa pou w di, kite Sentespri a pale. Si w menm ou konfòtab pou ekri, rale yon plim, ekri lapriyè w la. Okontrè, l ap ede w anpil pou w sonje batay ou yè yo, pou w kapab konnen Bondye te ede w ladan l, afenke demen si Dye vle w kapab pi vanyan toujou. Paske w sonje ke Bondye li menm li se yon Bondye ki fidèl. Bòn jounen, ke Bondye beni nou. An nou lapriyè pou nou kapab tèmine. Papa, ou sen, nou di w mèsi dèske ou fè nou gras sa pou nou etidye pawòl ou ansanm, pou nou aprann de volonte w. Jodi a menm, Pè Sen, n ap mande w pou pran kontwòl lavi nou, pran kontwòl lavi tout moun ki t ap tande enstriksyon sa yo, nan kijan yo priye, ki bò pou yo priye. Retire tout timidite lakay yo, tout perèz, Papa, pou yo kapab toujou avanse devan w avèk yon abiman sakre, jan ke li di nan Sòm yo. Pou yo retire tout fado sou kè yo, pou yo rekonèt pawòl ou ki di, Vini jwenn mwen, ou menm ki fatige e chaje, e w ap ba yo repo. Jodi a menm, kèlkeswa pwoblèm yo genyen, pou yo kapab aprann mande padon avèk moun yo fè sa ki mal, oubyen moun ki fè yo sa ki mal, pou yo padone, pou yo konfese youn ak lòt, pou yo priye youn pou lòt, Pè Sen. Pou tout pèrèz tripotay, tout pèrèz sa entèl pral di sou do m sòti, pou kapab konnen, Pè Sen, ke se ou menm pou yo tande, men pou yo pa tande sosyete a ankò. Pou yo konekte avèk Labib, pou yo konekte avèk lapawòl, men pou yo toujou rafrechi nan priyè yo anvè ou menm. Nou priye w jodi a, pa paske nou bon, men nou priye w se nan non Pitit ou Jezi Kris ki ap viv e ki ap renye pou tout tan gen tan. Amèn. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou. Bon etid e bon lapriyè.